Non. Imajine w, pou m ti jèn pou yon twalèt kenbe m nan eta parèy konsa. Omwen l ta wè yon ti jèn, li ta ki padonab pou mwen, mesye. Monchè, menm lè granmoun sa fòkè, m pap ka twalèt sou mwen non. E nan jaden sa pou m al lage l wi. Kèt, kouman m ta fè l la? Enben la pou m fè wi. Manman prank. Ay! Ay! Ouf! Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. E poutan men, Oh oh! Lè l kenbe m nan gen yon pakèt gaz. Sa k gen la? Ret tann mwen la. Misye pral kraze peyi a. Sa w vin dèyè la? Oh. Sa w vin dèyè la? Pè a? Hein, pè a kisa? Pè a kisa? Kòman w ye la? M la, m anfòm, m poze. Monchè, m te pase kote w nan jaden an, m wè m Ou pase kote m? Ba w, kounye a, m gen yon twalèt ki te kenbe m, kounye a m te oblije vin gade si m ka fè yon ti degajman m la. E de chantè pale. Men anba pye fwi m nan la, ou vin twalèt la. E, poukisa frèt sa? Enben. Ok, oh, sa pa bezwen rive jiske la. Ok, m konsyan m pa t sipoze fè l, men mete frèt la atè. M ap pase nou lòd nan katye a. Ou konn sa k fè m ap pase nou lòd? Paske nou pa gen larezon. E pa sèl mwen non, e premye fwa, premye fwa. Premye fwa, enben. Ou mèt padone m, padone m, m p ap fè sa ankò. M p ap padone, m p ap padone, w ap pran bwa. Vakabon. Enben m la avè nou tande nan katye a.